M ap salye tout fanatik yo ki branche emisyon an. Non pa m se Shaïna. Pou mwen, li pa fè sans pou yon gason ap repwoche yon fi pou yon bagay ou fè pou li. Paske imedyatman ou antre nan relasyon ansanm avèk yon fi, ou dwe l. Mwen se de bagay ou sipoze fè pou fi an. Ou fin fè yo, menm ke sa ta rive kòmsi w ap kite ansanm avèk moun nan, m pa wè kenn rezon pou w ap repwoche l pou sa, oubyen si w te fè yon, si w te achte kèk bagay met nan kay lan, lè ou prale, ou tou pran tout afè w ale. Li pa fè sans, sa se yon sòt de enbesilite, yon gason so, anfèt, li pa fè sans. Bon, pou mwen, kòmsi yon gason ap separe ansanm avèk yon fi, admeton, kèlkeswa sa l te fè w lan, ou t achte mèb met nan kay lan, w ap vire, w vire kite mèb yo, bon, menm kay lan ou sipoze kite pou fi an, ou pa sipoze kòmsi swa w pral mete l deyò, menm ke ou ta fèmen kay lan, oubyen m pa konnen kay te pou ou, pou w ap mete yon fi deyò, oubyen tou pou w ap repwoche l, w ap di l yon seri de bagay paske w te fè yon bagay pou li, sa se yon sòt de enbesilite. Men se lè pou nou fin fè yon bagay pou yon fi, nou pa sipoze repwoche l pou sa. Bon, m panse pou mwen menm, ou t fin fè yon bagay pou yon fi, ou ta sipoze tou bliye l, paske lè kòmsi sa toujou nan lide w, sa se ke w pa t anvi fè l. Ou pa sipoze repwoche fi an pou sa. Mwen menm, m ta nan plas yon fi, m tou pote ti konsèy sa pou nou medam, m ta nan plas yon fi, epi mwen ansanm avèk yon gason, epi gason an l ap kite avè m, li leve, li bwote tout afè l l ale, oubyen tou l ap vin repwoche m, l ap di m o, li te fè sesi pou mwen, li te fè sela pou mwen, m ap di l konsa, medam m ap tou ba nou sa kòm konsèy. Depi yon gason fè nou sa, di li pran tout bagay yo pou l ale, di l konsa ke pou l, kòm li menm li pran tout sa l te ba ou, ou menm tout, tout alsiyis ou konn ap fè anba l yo pou l remèt ou tout, tout kouche ou konn kouche avè l yo pou l remèt ou tout, se sa pou kòmsi pou ki pi lojik paske si yon gason w ap bwote kite yon kay, w pa ka leve pou w pran tout afè w pou w prale, li pa fè sans, li pa lojik, ou sipoze respekte règ jwèt la, ou pa sipoze fè sa, li pa lojik, li pa fè sans pou w fin fè yon bagay pou yon fi, aprè pou w ap repwoche l. Se sèl sa m te ka pote pou nou kòm konsèy, mesye yo epi tou medam yo tou m pale avè nou. Pa bliye non, depi nou wè mesye yo ap fè nou sa, di yo remèt nou tout alsiyis nou yo, epi pou yo remèt nou tout kòmsi sa nou konn fè pou yo, nou menm lè nou konn ap fè manje, lave, tout bagay sa yo fè yo remèt nou l. Sèl sa m te ka di nou kòm konsèy. Se patisipasyon m sa nan emisyon Opinyon pa m. But, on love, m renmen nou anpil. So, mèsi.